Mesdames et messieurs, bonjou, bonswa. Ou sou chanèl Koute Klè Production. Ou menm ki pral gad videyo sa, pa gade l bò kot timoun. Videyo sa pa pou timoun. E si toutfwa ou ap gade l bò kot yon granmoun ki aje, desann volim li an paske yo ka mete w deyò nan kay la. Ann al tande kòman sa te ye nan yon live avèk Kada, demwazèl sa, kòman sa te ye. Gade videyo sa jiska lafen. Moun sa ale, moun sa genlè pa sou konyen non. Rele yon lòt moun, pran lòt moun. Lovely Shop, genlè gen medam ki anvi fè madivin avèw, èske l fè 3 sèl sa li. Yeah, ou fè bagay a 3? Sèl si e 3 fanm. Li pa fè bagay a 3. Se pa sou sa non men la belle. Oh, gon madivin ki rele wi. Gon madivin rele. La belle. Kote w ap viv? E pa Boston ye? Non, nan tou bouda manman m ye. Ah, ale bò l se ye. Kote w ye? Pa nan Boston ye? Non, mwen move Indiana. Ok, demwazèl sa konyen pou 300 dola. Èske w sou sa? Kada. Kada. Ok, poukisa w rele nan live lan? Aswè a dezen. M ap rele lòt la pou m di l konsa ke avan yè m jwenn yon ti grate m fè 200 dola kounye a men l di m konsa. Ah, kada. M pa gen dwa janm bon moun. Baz, son live m ap fè, son live m ap fè, demwazèl lan bezwen moun pou konyen l Indiana 300 dola. Fi kou gason. Mwen di rele. Ou menm ou rele. Ey kada, e pa ti pitit ki konn di kous ki sanble a Jenny Queen nan? Yes baz, kounya e nan bouzen l lage l. 200 dola, 300 dola lap konyen moun kap viv Indiana. Ekri l prive. Kada wap ri a bagay sa kada l pa funny non kada. Kiyès kap ri an? Talè kòmè talè Bondye ap voye yon moun pou ou ey kada m fè 200 dola wi nan ti grate depi m gen 3 zan de. Gyèt manman mouda santi ou fè 200 dola nan ti grate si wap voye 100 dola mwen voye 100 dola mwen lè w vin ouvè djòl santi w lè w moun nan moutre w on live on live seye konsa kaka moutre w l fè 200 dola nan ti grate kot 200 dola e pa nan zago l ye sa sa gen pou wè avè m. Kijan ayisyen vin sou moun sou nèt la menm. Lòt la moute koko mwen gade m fè 200 dola nan ti grate. Ok ou fè 200 dola nan ti grate. Poukisa ou vin di m sa menm? Sa sa gen pou wè avè m? Gade kaka m twouve menm. Ou fè 200 dola nan ti grate. Pran lòt moun kada. Non ou menm fò mete w serye tou menm. Wap mete w atè wi. Non wap fè m ri pa fè m sa. Fè m serye tou kada ou serye? Baz, yo poze w kesyon, reponn. Èske w fè anal? Èske w konyen nan mouda? W ap di wi oubyen non? Yon fanm pou l ye. Ou pa ka ok, kijan w pral konyen fanm nan nan mouda la? Oh oh, m ap ba li fò. Ok. Bon madivin ki rele. Apa w ale e kote ti pitit la, li te la talè, m wè l ale wi. Ok. Mezanmi nou tande wi, Alexandra afèl pa bon, li lagel nan bagay yo. Bwat pèpè 500 dola. Tout moun ap regle afè. Men sa vann pèpè li menm. M vle Wi e M vle peye pou ou. Stacy? M vle peye pou ou. Wap peye pou m al konyen manzè? Wi. Poukisa w pa al pou tèt ou? Ou pa pran fi, m peye pou li. Manzè pran fi tou, poukisa ou pa pot tèt ou ale? Ou pa pran fi, m ap peye pou ou Kada, paske ou pa ka pwomote yon moun ou manadjè l, ou pa konn si l dous, si l pa dous, sa pa fè sans. Non, bon m pa bezwen goute l. Fò w goute l, e ou pou pwomote pwodui w, e pou souse pa pwodui a. Stacy, ou konn sa w fè an byen. E dèyè bagay pa w vini, Stacy, e ekri ti pitit lan an prive tande. Pou m vle peye, paske ou pa ka di w ap manadjè yon moun, ou pa konn si pwodui a bon. Baz, ekri demwazèl lan an prive. M konnen Stacy, m konnen jèn jan w ye, ok, m konnen jèn jan w ye, pale pou tèt ou. M pa t gentan taye w m jèn jan. Kada, M ap pale fransè. M pa bezwen, m ka peye pou tèt mwen. Ben ok, m ale. E sa m t ap di. Okipe l non Alexandra, follow, follow Stacy, Stacy pran fi tou. Ok, m ap follow l. Ke l follow m back. Okipe l. Dèyè, li pa konn kisa pou l di w, li pè pale. Men manzè pran fanm. Stacy sa, men lajè mouda l. Mari l son truck driver. Manzè pran fanm. Ok. Hello. Bonswa. Yes. Bonsoir Kada, comment vas-tu? Pou mwen w vin la oubyen pou ti pitit lan? Non m pa fè jan sa yo Kada m tèlman renmen w m tèlman apresye w mèsi paske w te pran m nan live ou. M pa fè wout sa yo men m gen 3 ans la menm nan ti gason m pa ale mennaj mwen pa ale. Kote w ap viv? Pour l'instant mwen an République Dominicaine. Ah ou sendomeng m panse Indiana w ye ou tap vin fè madivin a tifi sa. Non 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 m pa fè game sa yo Kada. M sèlman te vle di w ke mwen renmen w. Onètman m renmen w. Lè w di w renmen m tankou pou m foure bra m nan mouda w oubyen? Kada, pa pale avè m konsa, m trè saj. Ki jan de renmen, pase ou ka di ou renmen m, ou renmen m pou zanmi. Kada, Kada, mwen renmen w de nati. M renmen w. An di w, jan w ap di w renmen m, ou renmen m, an di m al Sendomeng la, m mande pou m foure l nan dèyè w. Non, m pa konsa. Men m renmen w san lòt ipokrizi. Ou renmen m, m dakò renmen m, ok, I love you back. Men an di ou. Ok, ok, bon, bon m baw rezon ki fè m renmen w. Mwen te marasa, parèy mwen mouri, li gen bon resanblans avè w. Ou manje l oubyen l mouri? Li mouri. Pandan l deyò l mouri oubyen depi nan vant? Pandan l deyò. Ahh, m panse nan vant li te mouri. Bon men se vre m renmen w, m follow w, m renmen w anpil. Mwen renmen w tou, men si w renmen m wap viv Sendomeng, mwen Sendomeng, èske m ka ekri w m di a m Sendomeng wi vin bon mwen sousad. M pa konn sòti. Lakay ou ma prale. Panse sou sa, panse sou sa. Non, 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 m twò renmen w, m pa Panse sou sa, pitit. Ale, ale, desann. Panse sou sa. Repanse bagay yo. Kada m renmen w. Shit. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ou renmen m menn. Si w renmen m. M moute anlè an menn. M mande w yon konyen. Ki pwoblèm ou ban m yon vye konyen. Bon w renmen m. Repanse bagay yo. Pou lòt moun. Gon gason k rele pou ou wi. Wi mèsi bokou. Makli, Maklin, ou renmen m Maklin, m gen pou m al Sendomeng. W ap di Kada, ou Sendomeng, m ap di w wi m Sendomeng wi, epi m ap rankontre avè w, m foure bra m nan koko w menn. Ou pa bezwen pè, m p ap voye anndan w. So relax, m p ap voye anndan w. Panse genlè panse m ap voye anndan. M p ap voye anndan w baz. Fetty. Woy, kòman w ye la Kado? M trè byen. E demwazèl sa ap viv Indiana, e li vle antre nan bouzen. So l vin sou live lan pou l chache, ah, li vin sou live lan pou l chache kliyan, nenpòt moun Indiana k vle konyen l 300 dola. Ou vle fè apèl video 70 dola. Poukisa w moute la? Pou apèl video oubyen konyen? Kara, e wè mennaj mwen ye, mwen m jis rele l paske li se fanatik Jenny, si l gen bezwen èd nou ka ede l, men afè Ki èd sa menm? Bon l gen koko l nan mouda l pou ki jan nou pral ki jan li pa ki jan nou pou nou ede l lan? Kara, Kara, Ok, e pa ede m ap ede l la, m mete l sou platfòm nan pou l jwenn kliyan, ki jan pou m te ede l la? Anben ok, mwen m pa vle ba l, m pa vle tankou kote w vle a, yo konnen e gason m pran, m pa pran fi. Men nou ka ede l nan yon lòt sans. Nan ki sans ou pral ede l? Petèt si l gen yon pwoblèm nou tout ka ede l, paske li se fanatik Jenny. Ki nou tout? Se ok, ann di l gon pwoblèm. Ou ka ba l 100 dola, ou ka ba l 50 dola? Wi m ka ba li Kada. Ba l 100 dola. Ban m zèl ou cheri m ba w 100 dola. Ba l zèl ou Alexandra. 3 17. Talè. Ah pa ba l zèl lan vre non, bouzen an pi bon pa pran kòb. Kòb sa twò fasil Alexandra, fò travay pou li. Pa pran kòb sa non, twò fasil. Kòb sa twò fasil. Oh. Kada. Baz, travay, menm bib la di l travay aswè ou pou manje. Moun nan pa ka vin la la bòzè loukou y ap bay nimewo. Baz, Kada. Baz, non, kòb la twò fasil. Èske lè w fin voye kòb la ba li, w ap mande l griyen? Oh, kòman pou m mande l griyen an? E pa men, Kada ret nan wòl ou tande. Vwala, kòb la twò fasil. Fò w mande manzè yon bagay apre kòb lan. Non, li ka fanatik Jenny Queen, li pa mande m anyen, ou serye? Baz, Kada konnen fanatik Jenny m ye, pa okipe Kada, Kada konnen m byen. Ah ben ok, sa, ba l zèl. Ban mwen, w ap ban mwen prive? Yeah. Ban mwen epi moutre Kada l. Mwen menm. Yeah, m ap fè sa. Dakò cheri, pa gen danje. Kada ret nan wòl ou tande. Renmen gate. Baz, ou mal jwe, ou pa bouzen vre non menn. Depi moun nan vin baw kòb, kòb la twò fasil. Oh, sa vle di si moun nan ap banm kòb la gratis, m sipoze ba li yon bagay? E aswè pou travay, tankou si w pa ka fè yon 20 yon 30 minit ap pran zozo pou kòb la, pa pran l. Bon w pa travay pou kòb la, w ap lonje men w pou pran l. Kòman m pa pran l lan? Yo konn jwenn kòb atè. Bon bouzen k rele, an m wè bouzen sa pou ou. Bon madivin ki rele. A moun yo di m ba w bon moun, non fò l travay pou kòb la mezanmi. Fò w met do l atè pou yo pa pou yo pyafe sou li kijan pou l kouri pran kòb la. Mrs Molly kijan w ye? M anfòm wi Kada m gon frè m wi ki entèrese avèk demwazèl lan la men l di e 200 dola l genyen se Indiana l ye. Aben pale non Alexandra. Ou ka banm wè frè w la? Oh oh! Non li pa la li pa bon. Mwen bouzon ye sa w bezwen wè moun nan fè e pa pou e pa pou kòb wap konye? Li di konsa eske bouda a natirèl oubyen si e bouda plastik? Oh li pa bezwen konn bagay konsa non. Non men fòl konnen. Non li pa ka bezwen konn moun nan gen yon ti kras 200 dola yon ti 200 yon ti bouda moun li pa ka bezwen konn. Non li di konsa si bouda a natirèl lap reziye li bay 300 dola men depi e bouda e refè li ye e 200 dola lap ba ou. Ki zen sa a? Oh! Kounya la fè ou twò konplekse. Kòman m twò konplekse a Kada? E bouzen baz, depi e peye, e peye, e peye ou peye pou yo konyen w, ou pa bezwen konn kijan si djòl nèg la santi, si mouda l santi, si pye l santi, e zozo vin pran. Seman. Se Indiana li ye mwen m abite Boston so li son moun ki timid li pa rele nan live la. Ok kòm ou pale pou frè w lan, ou pale pou frè w lan, frè w lan bezwen konn e ou menm ou pap pran paw? Pam nan kisa? E si m ta renmen vle fè sa avè w? Bon ou pa wè m, ou pa menm wè m menm. Ban m wè w, m moutre vizaj ou. Fò, fò, fò w wè m. Ban m wè w. Ou bezwen wè m? Wi jolie bat mwen. Li kay kèk fanm lèd non banm wè. E kounya. Men mwen wi. Oh, manzè gen gwo koko. Wè kijan, wè kijan bouch, manzè gen gwo koko. Fon ti kanpe pou yo wè w e, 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 e Molly. Banm wè w. Ou bezwen wè m? Yes. Men mwen wi. Talè. Aben, e, e, e Jenny Queen, e, si w enterese, ekri demwazèl lan, mwen gen chè, mwen gen vyann sou li wi. Gen bouda wi papa. Non, m pa gen bouda l. Al dèyè mwen. Non, li gen, oh, pa fè sa Kada, li gen bouda. Kanpe ankò, ba w, a, ba w anyen. Pou ou, pou ou. Oh, oh, li pa ka pou ou non Kada, e mwen nan live la, ki zen sa? Non li gen bouda kada, li gen fòm oh pa fè sa kada oh ou serye fòm natirèl wi pa fè sa oh m renmen l konsa li gen ou pa wè l pa gen an. Aben wap kite wap kite Alexandra souse tete w jo Molly. Ou pa ou pa ou pa enterese avèk frèm nan ou plis enterese avèm pa vre? Avèw m enterese. Wap mal jere bagay yo wi. Sak pase? Paske pa kondisyon sa w pase, wap mal pwomote biznis lan. Humm humm m di fini gason si m pa vle gason m ka pou. Ou te di fi tou? Yeah, ou pat tande? Mande kada pou wè. M pat tande lè w te di fi a. An men kounya la kòman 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 na fè sa la so se se mwen pou vin Indiana oubyen fè tikè pou ou wap vin jwenn mwen Boston? Non map tann ou vini map tann ou vini pito. Ah bon bon ou renmen men mwen k pou vini. Ou pa renmen m tou menm? Lè w renmen yon fi lè w renmen yon moun fò w fè sakrifis pou li ou pa ka just yo Fò w fè sakrifis. Ou wè se mwen, m pa di m pa renmen w non, ou pa lèd tifi, but m pa konn si w natirèl, paske, you know. Men, nòmalman, e ou k renmen m e ou t sipoze fè sakrifis pou mwen. Men èske w fè l deja ou menm Molly, ou fè, ou fè, ou kreke deja? M poko non, but m ta renmen fè eksperyans la avè l, paske li di m, I don't know. Èske krèk ou long? Pa twòp. Ah men kijan nan fè wè krèk ou? Kijan nan fè wè krèk ou? Ou gen ou fè ou fè video call tou? Non, m pa fè sa pou mennaj mwen sèlman a mari m. Oh, ou pa ka gen yon lòt moun ke mwen non. E vre? Non. Oh, m sezi, men fò n ta tou marye cheri. Paske depi m gen Pa fè blag. Èske se jwe w ap jwe Molly pou m E pa blag m ap fè, e pa blag m ap fè. E pa ou, mwen m konnen madivin wi Alexandra. M ap pale de Molly. Èske Molly vle fè l pou tout bon? Men Alexandra renmen m. Tantan. Alexandra, e pa, ou pa di w renmen m, m rele w pou frè m nan, ou di m e mwen w renmen. A ben Alexandra follow l pran nimewo l swa w kreke l ou kreke l menn. Fò l ta vin jwenn mwen. Ou mèt vin jwenn mwen pito. M ap, tout bagay ap sou kont mwen. M ap take care tout bagay. Ou mèt vin jwenn mwen pito. Ou gen lajan? Pa jwe a bagay serye non Alexandra. On citizen k ap, on citizen k ap pale avè w la. Avè l. A ben Alexandra ekri prive. M reponn ou wi Alexandra. M di w pa jwe a bagay serye. Ebyen ok. Oh sa w panse tou Alexandra pandan w moute al konyen manzè w tou konyen frè l lan. Tankou si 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 Alexandra vle fè yon krèy avè ou menm sou fò lan w ap fè l? Non, m pa fè sa. Non, pou fò lan gade w k ap kreke. Hein? Tankou tankou pou fò lan gade w k ap kreke. Foto lan. Fanm krèk lan. Cheri m pa tande non. Ou gen anpil bri kote w lan. Twòp bri, twòp bri. On gason k rele pou Monte yon lòt moun. Non, pa monte gason. Oh. E kwa te di fi pou gason? Oh, ki se sa? M poko vle gason kounya. Oh, oh. M pa konn si sa yon gason, m wè Donald Trump ki sou pwofil li wi. Ka yon fi tou, I don't know. Kada. Yes. Di, di manzè, di manzè m gon chen la èske l ap konyen avè l pou 500 dola. M ta, m ta, m ta met 200 dola pou de. Fò m ta konnen w tou, fò m ta mete w ansanm avè l pou m konn ni ou menm ni li menm. Bon se mande w ap mande cheri, m gon chen la Non cheri, m ap konyen ni ou menm ni li menm. Nou toulède a de chyen nou ye, fò m ta ni konyen w ni konyen l. M t ap met 200. Paske de chyen nou ye. M t ap met 200 dola pou te wi, kòm te pri. Non, m ap konyen ni ou, non, ou pa bezwen ban m 200 dola, ou mèt ban m 25 dola sèlman m ap konyen ni ou menm ni li menm. Bon 700 dola, 700 dola yon chanm. M pa bezwen cheri, ou mèt, w ap jis ban m 25 dola m ap konyen ni ou menm ni li menm. Enben, ou p ap fè travay ou bebe. Met manzè atè mwen silvouplè. Kada met manzè atè mwen. Kijan manzè? On gason k tap pale a wi. Non on manzè kap pale a, li pa ka on gason. Kat oh, kòb la, on bon ti kòb li ye, 500 dola. Oh, oh, non, m pap, oh, Kada, konbyen kòb m pral ba w nan 500 dola a? 500 dola sa fòk kase pa Kada, li twò piti. Non, ou ka pa konyen a chen epi tou ou just fè chen an souse bòbòt ou wi. Yeah, gen anpil medam Indiana k fè bagay sa. Yo gen ti chen lakay yo, ou panse e ti pet. Non, pou yo konyen. Moun sa m pa ka pran oubyen moun sa gentan ale. Mezanmi nou tande wi. Alexandra ap viv nan West Indiana, ou menm ki bezwen konyen l, 300 dola. Ou bezwen apèl video, 70 dola. Sa vle di mezanmi, rele pou nou ka fè ba Alexandra. Si w pa gen ase kòb Depi yon moun moute la li pa ka bay kamera ke l desann. M ap manje, m pa ka bay kamera. Fò m wè w k ap manje. Aisha, ou vin nan bagay yo, Aisha ou nan fanm? Aisha ban m wè w. Aisha w ladan tou? M pa nan fanm non, mezanmi. E sa fè m te wè fè story sa. Ou te di, nou di nou pa madivin depi w manyen fanm yo, yo gentan sou sa. Ala men kèk mayo tande. Mwen ki madivin te ye. Men èske w pa renmen fi? Non. Ba nou wè w. Bèl ti pitit wi Alexandra, manzè genlè gen san milat. Manyen perik, ban m met perik anvan. Men kaka. Yeah, manzè pran fanm, m kwè sa. Ban m wè sa, Aisha. Okipe l, li pran fanm. M te wè yon story l fè, li te fè yon story, li di nou toujou di nou pa madivin, depi m manyen nou, nou gentan sou sa. Ou tande? Enben Aisha ban m wè w. Yeah, manzè madivin. M sonje m wè yon story konsa lakay li. Oh, nou di nou pa madivin, depi m manyen nou, nou te gentan sou sa. E sa yo di m pa lesbyèn. M pa lesbyèn papa, mete m atè tou dousman. Ou pa lesbyèn men si w jwenn. Sa w ap di m konsa Kada, pa fè sa tande. Baz, èske w pa vle?